Malgre kou sa ou fè stasyon nou toujou alèz wi. Kòman? Ey, ou te ka fè sa mwen tou wi. Ou moute tèt on fanm pou fè labras piti an. Te kwè malgre tout sa w konnen ti nèg la fè Rod. Te kwè Rod toujou kole la nan bouda ti nèg la. Rod, Rod toujou nan, bon franchman m pa ka konfime men m santi Rod tounen a ti nèg la. Queenie kanpe, Queenie kanpe, Queenie kanpe. Queenie poukisa ou pa sispann avèk bagay sa? Poukisa tout jounen ou obsede pa lavi sè w lan, ou la, ou la, ou la nan kò l? Ou konn sa k pase, Queenie? Se paske w egoyis wi ki fè ou rayi sè an. M pa wè l fè w anyen. Kisa Rod fè w? Kòman m rayi l lan? Èske se Rod ki fè w pa reyalize, ki fè w pa reyalize rèv ou pou manman w papa w fyè de ou? Non! Ou serye la? Alo? David? Alo? David ki rele m, li di m li deside ban m tout verite. Bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. E pa move, men. E pa move sa w gen la, men. Nou poze la. Ah. Fè nouvèl m ap fè la, e papa. W ap sispann fè nouvèl wi menm. Bagay sa ba w gwo tèt wi menm. Sa k pase menm? E pa mwen menm poze menm. Mwen m pa tande m ba w bri. Ban m rès bagay la non. Pou sa m vin kote w la ankò. Sa w te ban mwen deja l fini, kounye a m pase kote w la pou w ban m yon ti bagay ankò. Oh! Kòman l fini an? Li fini menn, li fini. Ah monchè, pa ranse monchè. E grenn ou lave avè l menn. E pase m te di w pase, m pa t di w fè twalèt de bò avè l. Jan w te di m nan, konsa m aplike metòd ou ban mwen. Non monchè, si l fini monchè, twalèt de bò ou fè avè l monchè. Ban m rès bagay la monchè. Mwen pa pou yon sèl jou m te itilize l non menn. Tarzan. Non pitit, yon bagay k ap domine m la, m oblije rele w pou m esplike w. Kisa ankò? Sa k pase? Pitit, m san lè vrèman cho. Vrèman cho ak kisa? Pale, pitit, pa fè kò m cho. Sa w genyen, madanm? David rele Wood, li di l konsa ke l ap ba l tout verite sou sa k te pase dènyèman. Hein? Sa w pral fè? Mezanmi? M sezi bagay sa. M te pale w, m te di w konsa si w pa kite, si w pa kite egoyis sa, se kòmsi ou rayi ti pwòp sè w lan, m te di w ke w ap pran nan cho. Oh oh. M itilize l plizyè fwa menn. Aprè sa m pa konprann ou menm. Sa k pase menm? W ap ban m yon ti bagay oubyen w pap ban mwen l? E jèn ou ye tande frè m, chache yon bagay pou fè tande papa. Depi w tcheke m se bagay andirans w ap mande m, bagay andirans w ap mande m. Sa m ka tcheke nan men w aprè sa? Pa fè m bagay konsa monchè. Sa w panse w ka tcheke m ka tcheke w? Chache yon bagay pou fè menn. E granmoun ki nonm, ou pa ka plede tcheke m menn. Pou m ap ba w radòt andirans bagay. Talè. Baz m pa fè game sa ankò. Talè. Konsèy ou anvi bay la? M fini sa m di w la wi menn. Konsèy ou anvi bay la? Chache yon bagay ou aprann menn. Ou pa ka bay konsèy monchè. Ou pa ka bay konsèy monchè. Kòman m pa ka bay konsèy la? Ou kanpe sou mòd konsèy jan m wè la, e konsèy yo ye? Monchè banm ti bagay la m ale tande menn. Ou pa fin fè m bagay ou menn. Ou pa yon tenten mesye menn. Ou pap ban mwen l? Chita la menn plede kraze pitit moun menn. Ou pa chache anyen pou fè menn, ou lage kò w nan bouzen menn. E sa fè w gaje ti jèn nan bay konsèy la? Chita bay vye konsèy, panse w bagay serye. Lè w ap tcheke m, tcheke m pou bon konsèy. M ale papa, ou pa ka bay konsèy. Ale. Sa de salopri mesye. Yon ti jèn k ap jwe nan bab mwen m pa ka ba l konsèy. Ebyen kisa pou fè la? Kisa m konseye w fè? Ou konnen kisa pou fè? Just gentan fè yon jan pou gentan di Rod sa avan pou pran devan David omwen la eseye konprann li. Se pa sa bwa ap mare nan men w, gentan rele Rod mete l chita eksplike l. Pou m ba l tout verite jan bagay la ye a nèt? Ba l verite jan l pase ou pa ka bay manti la paske bon David ap bay li gentan bay li avan. Hey bon, m pa konn si m ap gen kran m fè bagay sa. Enben ou oblije, donk fè sa rapid. Kèt menn, m regrèt m te met nèg sa nan afè m vre wi. Mezanmi ou wè nan ki cho wal met tèt ou, nan egoyis ou. Wouyy, pa vin fè m la moral tanpri souple. M te konn pale w, m ap toujou fè w li paske m te konn pale w. Sa w di a e pa manti non m pral eseye paske ti nèg sa bezwen mete m nan cho la. Fè sa vit bon poukisa w rete wap pale avè m la toujou poukisa w pa al gade pou wè gentan al kot Rod eksplike l sa. Enben ok ok m pral gad si m wè. Ok fè sa lè fini w rele w a fè m konnen. Ok. Jezi kounya kòman m pral di l sa la m ap di Rod e. Ou konnen, e daprè tout bagay, se pa fòt kèk moun. Poukisa m te pran mawozo sa m t al foure l nan afè m? Ok, dayè Rod e sè m li, Rod ap konprann mwen. Kòmsi Rod cheri, e se David ki t ap jwe nan tèt mwen. JPP. Ok, m konprann, ou moute dal beton an pou fè nèg la konnen ou pa nan salon pou l ka pale. Bon dat nou moute la kot apèl la? Men mesye tann non. Tann, ou pa wè m ase strese ke sa? Poukisa w. Ou wè mwen toujou nan pale avèk ti banben sa mwen menm. E e m pa t nan pale avè l non mwen menm se chita m chita m wè l rele m epi li di m li deside ban m tout verite. Sou nimewo la li pral rele w la n ap lokalize l n al konn kot misye ye. Tout sa w vle men fin tann ann fin tann tout sa l ap di yo pou n konnen. Frè m, se jan m di w lan men, si m chwazi vin pale ansanm avè w, pa ka kanpe konsa avè m non menn. Fini? M pa sou si m fini menn, se yon bagay pase bro. Ok, m pa t sipoze fè l. Men w fè l kanmenm. Men tande m, ou konnen pafwa so ka toujou kòmsi gon ti dekalaj nan kelte relasyon santimantal, kelte relasyon amikal, ka toujou gon ti dekalaj, men otomatikman gen dekalaj lan so ou se imen m se imen men nou ka toujou jere sa antre nou ankò menn. Èske w konn sa w fè m nan se pi gwo bagay ou te ka fè m? Rezon plis ki fè m vin mande w padon menn. Mande padon, gason a gason bro, pa gen afè mande padon non men. Frè m. Ban m di w DVD, wè. M ap still padone w. M pa ka kenbe w pou kè, sou kè m pou yon fanm. Men afè frè m, jan nou te ye a, sa p ap janm fèt ankò. E, gad kès k ap ekri w la non? M pa tande mesaj ap moute men. Pa mi se video l ap voye ba ou men. Men, gade men. L ap tann apèl menm se video l ap voye ba ou. Download li. M pa ta fè sa. Gade. Se pa dat m pran w la. Tande. Ou sot nan salon ou vin la. Wa m konn anyen. Ou genlè sou men w sot fimen yon bagay. E m pa konn ou konn fimen. Tèt chaje. Wè depi w pran premye kou, ban m di w, ban m di w, wè depi w pran premye kou, ou padone pou ou retounen menm jan ankò, e mwen k pral wè l bro. Bro, ou kòmanse byen pale w ap fini. M padone w bro. Men padon an pa sifi men. Avan w te mande m padon, m te gentan padone w. Men afè frè a sa, bro, afè frè a sa pa. Ban m di w, kòman m pral santi m gen dwa rive nan pwogram la bagay sa yo pou mwen pou kont mwen ou pa ka bò kote m menm. Oh, ou ka ban m respè bro, ou ka ban m respè men nou pa ka kanpe ansanm ankò. Paske sa w fè a la, se kòmsi yon frè ki soti nan vant manman w t ap fè l li tou. Fòk nou aprann respekte zanmi pou yon fanm ou pa ka ap fè m sa bro. Valè fanm ki gen nan mond lan. Frè m, m pa fè w sa pou yon fanm men. Poukisa w fè m pou yon gason? Moman an te difisil pou mwen. Non, ou fè l, ou fè l pou lajan m yo. Ebyen sa m di w mwen. Pa gen yon pap non DVJ. Lè w vin lakay mwen, ou te ka antre nan chanm mwen ou pran tout kòb m genyen an. Frè m, m pa t ap janm fè w sa menm. Toutan m pa lakay ou menm. Ou update li, ou voye yon moun vin pran l. Mwen renmen sa. Ou kache pa dèyè. Bro, m ka ale? Sa di ou te pa ka pale avè m ankò sa. DVJ man. Sa son ou bliye mwen menm wi frè m. DVJ bro. Mwen menm wi menm. DVJ. Trayi ou trayi m wi bro. Tout monnen m gen ou voye vin pran l wi. Ban m di w yon bagay. Ban m yon de 300 dola nan. Ban m 200 dola nan kòb mwen an. Nan tout kòb ou manje pou mwen yo. Si m ba ou tout bagay pou ki? Oh, ou pa ka ap achte m kounya DVJ, monchè, karaktè m pa vann monchè, kòman w ap achte m nan? Granmoun mwen ye. M jis mande w, sa di pou m fè w konprann, sa di se pwoblèm kòb ou te gen, li gen dwa rezoud kounya. Ou di w p ap voye l ankò, pa vre? Sa di pwoblèm kòb ou te gen an, li rezoud. Ou wè menm fanm sa a, m pa bezwen manzè menm pou jwèt sou latè. Bon, w fin pran tout sa w te gen pou w pran yo. M pa bay ankò, ki fè w pa bezwen l. Men kounya m ta vin gen kòb, m ap brase mechan, m ap brase moun lòt bò yo. W ap bezwen l wi DVJ. Manti menm. Sa vle di e Sòl la te dèyè tout bagay sa yo. Sa vle di se Queenie k ap fè tout radòt sa yo. Mechan pwòp sè m. Depi lè Sòl la te rayi m nan, mande m poukisa m rayi, e tifi sa rayi m. Mwen konn si yon kòb li mande m pa ba li, m pa al ansanm avè l, m pa joure l, Sòl la rete konsa l rayi m. E sa map di w, m pa konnen, li, m pa konnen, manman w voye plis kòb e pou ou pase l? Manman w pi renmen w? Enposib. Mesye kòman m pral fè dijere sa pwòp gran sè m? Bagay sa w la pa enpòtan. Ou konn sa k fè m kontan? Si banben sa pa vyole w. Si banben sa pa vyole w. Misye gen bon kè toujou. Sa pwouve ke li men toujou. Oh! Sa di se la te dèyè tout bagay sa. Sa m fè kounya? Kouman kisa w pral fè? Kòman m pral reyaji? Kisa w pral fè a? W ap met fanm nan fanm ou pale avèk sa w menm. Se menm ou menm, m pa ale pou kont mwen non, si w vle m ka akonpanye w. Si moun nan ka fè gwosè aksyon sa, l ka touye w tou. Non. Fòk m fè fas avè l. M vle ke se mwen menm avè l sèlman k pou la, pou m ap gade l. Non. Ou pral. M poko ka fin kwè sa. M poko ka fin kwè sa, mesye. M poko ka fin kwè sa. Regad video ankò, regad video ankò. Regad video ankò. M poko ka fin kwè sa. Talè, bon, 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 regad video a. Men nèg la fè video a, men li pa t fon anyen. Pa gen ou pa fè m nan DVJ. Pou konnen m gon kòb, pou konnen ki mwayen m fè pou m jwenn kòb bro. Pou mare plan avèk yon fanm. E patnè m ou ye, prefere ou te vini ou te di m prete w 200, prete w 300, ou pa t janm ban m. Frè m, frè m, pa pale avè m yon fason pou w ap fè m debabilize. Èske w konnen pafwa m konn pa ka jwenn kòb? Se nan men Mèfi m ap prete kòb bro. Kijan w santi w pou kounya mwen m dwe Mèfi? Konbyen kòb ou dwe Mèfi? Sa pa enpòtan monchè. Bon ou gentan manje tout kòb yo. M ka ale kounya bro? Non, pa mete m nan fason pou w ap fè m kilpabilize tèt mwen menn. Ba w manti? Fòk, non bro, ban m di w, e frè m ou ye, fòk w konprann mwen tou menn. M te nan moman, si e mwen ki te vin kote w m te mande w kòb sa, son ou pa t ap ban mwen l menn, mwen konnen w menn. Menm jan ou panse m pa t ap ba ou l la, ebyen konsa m pa ka fè w ankò bro. M jis padone w, m ka, ou wè m ou ka ban m respè, m ba w respè. Men pou n chita ansanm, n ap manje, n ap bwè a, Never. Paske depi ou fè m sa pa gen anyen ou pap fè m. Paske konsa tou si w jwenn lajan pou w touye m wap touye m. Bro m ale. M kenbe, kenbe, kenbe rès pawòl la bro. M rekonèt m antò bro. DVJ. E sak fè youn nan rezon ki fè m vin kote w m di w yo I'm sorry man. Kenbe sorry la bro. M ale bro. Ay se tout bon vre man. M pa anvi gad videyo sa ankò. M pa anvi gade ankò. Ban m play voice sa pou tande. Ban m play voice sa pou tande. Wood, m fè ti videyo sa jis pou m montre w kisa k te pase. Men pou trip m te fè l tou. Men gras a Dye l vin tounen kòm yon prèv tanjib jis pou m montre w ke anyen pa t pase. I swear to God, m pa t fè w anyen. Paske lè m parèt lakay ou a, m jwenn ou kouche. M di, oh, kòman w kouche konsa? M di, ah, ban m pran Queen nan m mete l kouche nan chanm li. M pote w m mete w nan chanm ou. Pandan m nan chanm ou an konsa, m ap jwe nan telefòn mwen, yon ti dòmi pran m. Se pantan m pantan m tande sò la gentan ap akize m de kadejak, akize m de dis, akize m de dat. M sèmante sou vi m, Wood. M p ap manyen w. I swear to God. Sa vle di se. Men kounya la. Se Queenie. Lè m wè sa k fèt. M oblije lage pye m. Dayè jèn gason m ye. Dosye kadejak pa ti dosye. Sèlman m di God la mèsi. Si bèbè sa pa pa fon an. Kounya e Bondye fè nou pa gentan jwenn misye. Imajine w nou te gentan bay misye polis pou misye ta plede la. Li pat vyole w, ki dlo t ta pral lave l la? Bay menm m pa tap ka, m pa tap ka gad misye m pa fout li kèk kalòt. Gade yon moun mwen di met fanm nan fanm li kounya men lap kriye men. Vini men. Vini! Machan, pwòp sè m wi. Tande m, e pa nan moman pou w ap kriye. Se moman pou mete fanm nan fanm ou pou w wè avè l, pou w konn sa k nan zo bwa tèt li. E pa kriye. E sa k fè m di w konsa m p ap kite w al pou kont ou an non. M p ap kite w al pou kont ou non. M p ap kite w al pou kont ou. Vini, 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 vini. Bondye pou nou pa gen. Vini, vini. Ann desann, ann desann, ann desann, ann desann, gade m. Ann desann. Baby, pa. Baby. Ann desann. Oh. Sa k pase la? E. Wi, e ou m t ap tann vini. Mwen w t ap tann vini pou kisa? Yeah, daprè tout sa k fin pase, m konnen w gentan konnen, donk m twouve ke li t ap pi nòmal pou nou toulède an nou pa viv menm kote. M pa santi m alèz tou pou m ap gade w la aprè tout sa w fin konnen yo. Kite kay? Yeah. Kite kay la ki solisyon an? Hein? Bon, wi, m twouve ke l ap bon pou mwen, l ap bon pou ou tou. L ap bon pou ou sitou. Pou konsyans ou ka anpè. Lè w lwen m nan, ou panse e sa? Bon. Nòmal, Queenie, fòk sa toumante w. Paske pa bliye m te mete w nan yon pozisyon. M pa t konsidere w kòm gran sè m sèlman. Ou te best friend mwen. M te rakonte w tout bagay. Tout bagay nèt. E m te fè w konfyans a 100%. Fòk sa ta toumante w, fòk konsyans ou pa ta anpè menm. Paske mwen menm jamè de lavi m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Jamè de lavi. M konn tout defo w, m asepte w tout jan w ye a. W ap plede kite m nan kay la pou kont mwen. Ou ap chak jou w ap dòmi deyò. Pil zanmi. Ou maten, ou nan chen, ou nan chat, ou nan plizyè relasyon. M pa, pa gen yon jou non. M rele manman m oubyen papa m pou m rakonte yon bagay non. Ok, m konnen ou gen pwoblèm paske ou toujou panse ke manman m prefere m plis pase w. Pandan ou konnen se pa vre. Jan manman m renmen m nan se konsa l renmen w tou. M pa kwè sa. E menm si sa ta fèt, se pa mwen menm. E byen ou konn wè kijan m ap pale a manmi m, m konn ap di manmi m gen de bagay pou l pa fè. Paske nou toulède se pitit li. Poukisa se mwen menm ou fè peye sa? Wi, m konnen men. Ou konnen trè byen kijan m renmen w. Ou konn sa trè byen. Ou konnen nenpòt ti bagay fè m mal. Sitou ou menm ankò. Men, franchman, m pa imajine si se te. M pa kwè si se ou menm ki fè m yon bagay konsa. M pa kwè non. Jis kounye a la m genlè nan yon rèv. Paske depi lè m ap, depi lè m tou piti, m ap grandi. Se nou de a wi, pa gen lòt moun ankò non Queenie. Nou de a sèlman wi. Manman m ale, li kite w, li kite m nan men w la wi. Se ou pou ta pwoteje m wi. M konnen sa w di a. M vrèman santi m wont de sa k pase a. M pa konn sa k te pran m. Dèfwa m rete m santi gon move bagay ki moute nan tèt mwen k ap fè m aji mal. Se sa k fè m deside fè sa k ap pi bon an paske mwen sa m fè a vrèman pa merite padon. Si m ale, m panse w ap anpè e mwen m ap anpè tou paske m konnen w p ap janm fè m konfyans. Kòman m pral fè viv san ou kounya pandan depi lè m konnen m gen lespri ou avè m? Kòman m pral fè viv sanw? M pap janm asepte w kite kay la non. Wap gen kè pou padone sa m fè a? Ou se sè m deja. E jan m di w la m renmen w. M renmen w Queenie. M kwè, m panse, ok. M panse avèk le tan sa ap fini, n ap kite sa yo dèyè. N ap di ok sa yo se te yon seri de move bagay jodi a. Ou gentan regrèt sa deja. E jamè m p ap kite w pran, m p ap kite w pran desizyon sa. E ou pa bezwen pè, m p ap rele manman m, m p ap rele papa m, m p ap di yo anyen. M ap just kenbe sa antre nou. Sitou sa ki pase a, se akoz de gason. Ou panse m ka kite yon gason vin divize nou la? Sèl grenn ti sè a genyen an. Non, sista. Anben, ok, rann mwen sèvis. Antre anndan, ranje rad yo. Silvouplè. Ok. M pa vle sa k pase a pou w aji mal avè m. Poukisa pou m aji mal avè w? Ou konn kè m deja. Ou konn sa. A ki kè, a ki kè tou m pral aji mal avè w konnen w se tout mwen. Sèlman gran sè a m genyen. Bon, sista. Lapli p ap tonbe kijan w fè mouye, se jan w wè l la. Lapli p ap tonbe kijan w fè mouye, anlè dlo se jan w wè l la. Madanm! Madanm mwen ap vin viv bò kot afè m. Se yon gwo bagay wi. Se yon gwo bagay wi. M di God la mèsi, malgre tout sa k pase, relasyon m nan ba. Kounye a madanm nan pral fè lè m leve le maten ak m pral fè fèy figi m la pou ti breakfast. A pa konsa? Pa konsa? Depi, oh Jezi, lè m leve m ap toujou jwenn ti bagay mwen la. Oh my God! Alò ka m ranje men tete. Yo, bebe. Mwen renmen moman an. Mwen renmen tou. Yo, ou dous wi. Mwen renmen tou. Yo, se kounya m ap fou pou ou, bebe. Vrèman? Se pa ti dezò sot fè m travèse la non chouchou. Ou pa menm dire non. Bebe, e ou l ye chouchou? Yo, mèsi. Eh, jan m di w la, sa te ka pase pi mal, men ou te jere sa, ou jere tèt ou. M vrèman apresye jan w te reyaji a. Ou konnen mwen m pa nèg ki twò tizè, sèt m cho, m flannè men afè kouche yon fi san konsantman m nan, m pa pratik nan bagay sa yo. Koz li te ka manman m, imajine w m ta fè manman m yon bagay konsa oubyen yon sè m yon bagay konsa, m t ap fize l so yeah. Oblije jere may mwen. Menm si m t anvi fè sa, but li pa t ban m apwobasyon so relax. Paske bagay sa te manke m anpil. Bon, m ap toujou la pou ou. Ou kwè sa? Ah wi babe, m pale avè w deja. Kenbe pwomès ou chouchou. Yeah. Mwen tèlman fatige, m tou ke dòmi. W ap fin dòmi aprè pou ka pran lòt ankò. Kòman sa? M ka bay li kòm krèm mayi. M pa pran lòt wi. Yeah. Sa pa vrèman pou m fè l non. M jis se an may mwen. Wi m konnen e pa pou mwen w fè l wi paske sinon ou pa t ap avili m konsa tou. M avili w? E mwen menm, ou konn ki chalè m te gentan pran mwen menm. M lage nan mawon, on pakèt bagay, on bagay ke m pa menm fè. Polis ap ban m chèk, paran m ap tcheke sou mwen, ap mande nan kisa m tonbe. Hell no! Bagay sa pap rive m ankò, men m pran leson. M kite w jwe nan tèt mwen ak level mwen ankò. Antouka. Ou pa ka di m te jwe nan tèt ou non, nou te nou toulède konn sa nou t ap fè a. E sonje sa m te vin di w, bon, m p ap twò rete non. Ok, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil, paske si e pa t ou sa te ka pase pi grav. E ou l ye sista chérie. Yeah. I appreciate you. Have a nice one. Goodbye. Hi. Men sa pou nou te fè depi dat la. Ou konnen trè byen sa fè pou nou te fè. Mwen la madanm mwen lakay mwen. Bondye. Se. Libere la. Ou pa libere frèm. Ou konn sa m renmen nan ou? Depi se travay ou fokis. Yeah man. Toujou kenbe la. Toujou kenbe la man. Paske e pa gen pi bèl bagay man ke travay man. Lè lajan rele w paw. Lè ou chita w gen moun kap travay ansanm avè w kounya la. Monchè m rive nan yon moman papa m regrèt tout sa m te fè nan jenès mwen menn. Ah, ou konn ti bagay sa yo pa itil mwen. Ah, mwen genyen non. Wè kote m soti. Wè kote m soti pou m rive la. Bon, ti, kòman pakou a te ye bro? Pakou a pa dous pou ou non. M pa wè sa k fè w te rete pou te, m pa wè sa w te rete pou te fou non gason m. Sa k pi rèd pou m vwayaje m ka kwè. Sa k pi rèd, li tèlman pase nan peyi. M ap gade misye mesye oo, misye jwenn gade misye jwenn granmòt atè. Gade misye ap depafini, bagay ap bal pwoblèm. Kòman se bòbòt atè a menm? Se ou, bon, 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 te kite tout chè sa yo nan kay la la. Ou te gen tout chè sa yo, tout Kite bagay sa tande frèm. Tande madanm ap pale la, mwen tande bagay sa yo, poze tande. Medam sa yo t anfòm. Ann kite kantik ann pran priyè. Nan de vwazin yo kiyès ki te pi dous? Kòman kiyès ki te pi dous la menm? Sa va tande m nan. Ou te gen bagay nan men w wi gason m. Te fanm kout. Wa dous po. Ak Fanm kout e pwoblèm wi men. Ah men yo dous tou gason m. E ou pou di m frèm. Yo dous. Ou genlè pran nimewo yo. M pat gentan non monchè m tap vin fè 2 jou m tap vin fè 2 jou la pou lòt la. Ou sonje nan bagay fanm sa w te manke bat ou Ayiti nan pwogram Leyogàn nan. E la e ladann m fèt e ladann pou m mouri. Ladann pou m mouri ok. Nan Sendomeng lan fè rache ap rache w. Te ti fanm la ba. Gade ou wè kounye a lè w santi w ap mennen yon vi lepè. Yon sèl fanm. Kounye a poutèt mwen gen madanm mwen nan vi lepè m ap mennen. Ah bon sèl fanm ou genyen monchè. Ok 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 avèk ou menm kap fè plizyè tchèk ou ka rache tèt ou a. A laj ou monchè. Ou ta kite sa pou mwen. A laj ou pou gon sèl fanm. Ok ok imajine ou a laj ou la tou e ou ka fè manje sa di tou wi. Ou nan gwo kay pou kont ou, ou ka fè manje pou kont ou wi. Mwen pa gen strès non mwen menm. Ki strès? Mwen pa gen strès. Bon e la m tap vin rete. Ou wè dènye ti fanm kout la, gade, m santi l dous on sèl pwoblèm li ka genyen. M ap fè w bon nimewo, m ap fè w bon nimewo wa wè de sa. Ban m nimewo ti wouj la, sa k te vin la m tap. Bon sa pa jere biznis ou tou, m kontan nèg la gen biznis kounya men m panse. Oh oh! Mwen m pran vi m o serye wi tout sa w tande a m pran vi m o serye wi. Ah gen mizè fanm nan. M pran vi m o serye bon map fè biznis kounya M toujou di w Sendomeng pa Ayiti frè m. Sendomeng pa Ayiti. Wè Ayiti yo rato, Sendomeng yo pap rato non. Pase m ti fanm kout wouj la pou m ka fèmen karyè m. Ok m di w m poze w. Bon m al tcheke manje pou w pase la lakay ou la. Ou pa fè manje ou pa fè anyen. Si fanm nan pa dòmi lakay ou pap manje. Yo gen pou yo leve kòk desann nan. Alèz mwen kounya. Pè mechan e vire pè wap mennen kounya. Gade wè ti fanm wè ti fanm wouj la ti fanm kout la. Gade mòn matris li ba. Map deranjel pou mechan men bon jan map metel sou mwen konsa avèl map fèmen karyèm. Babe. Sa w gen la? M pa konnen non. M genlè manje yon bagay twòp. M pa konnen. Ou sye deranje ou deranje? Sa m te ka fè? Sa Al pran dlo pou ou? Non bebe, ou pa bezwen enkyete w. Ok, bon banm al tcheke yon konprime pou ou. Bebe! Sa m pa renmen avw la ok, m pral tcheke yon konprime pou ou. Kit ou vle kit ou pa vle m pral tcheke yon konprime pou ou. Dakò. Bebe. Sa k pase? Sa k pase? Bèl konsa! Nou pral gen bebe! On ti gason. On ti gason. Granm bonè sa! On ti gason. Wè la, bebe fin fèt non. Maryaj li ye! Nan moman sa la menm. Nan fini, nan fini. Nan moman sa la menm. Bebe? Bebe! Bebe! Mechan! Kote nou vwazin nan? Sa k ap pase la? Bebe. Vin kounye. Sa pase mesye sa la? Kòman nou vin kounye a? Sa vle di konsa sa te pase. Sa sot kouri nan pak la tankou timoun piti. E wi. Antann. Ou pa t la. M te fon vire. E mechan, se verite. Tonton ap kouri l ap tann bon kouri. Bebe, nou pral ouvri. Kote m ye a la. Ou pa serye non. Kote m ye a la, m alèz. Bonswa. Bonswa. Bebe, demwazèl k ap souliye chanm nan vini wi. Non. Nou pa nan bagay sa. Nou pa nan bagay sa ankò. Nou pa nan bagay sa ankò. Fè moun nan ale. Oh, bon. Fèmen pòt la, fèmen pòt la, fèmen pòt la.